Lale, kounye a men l mouri, men sa pèp la pase devan. Ok, kounye a ban m reponn. Menm on flè yo pote pou Jovenel Moïse, ou pran yo kraze. On flè yo pote pou li, m pa konprann. Yo ta mete sou, yo ta mete, ou kraze, ou di ke se Jovenel peyi pa apre 3 semèn, ap gen sekirite. Ban m reponn ou pandan w pa poze kesyon. Ban m reponn. Alèz. E ki kote w ap viv ou menm? Ayiti m ye, Petyonvil. Nan ki zòn an Ayiti ou ye? Petyonvil. Ok, ou Petyonvil. Ban m reponn ou kesyon. Ou pa poze kesyon non, men ban m reponn ou. Ou gen yon bagay ki tou fòmate nan tèt ou. L ap difisil pou m fè w konprann sa m pral di w la. Ou di m konsa ke depi lè m te devan anbasad la, m te gen yon plan nan tèt mwen. E mwen fè 7 manifestasyon devan anbasad la. Ou konnen m te fè 7 manifestasyon konsa? Hit Magazine, ou toujou la. Non, kè m pale non. M toujou sou sòl la wi. Ok, ok, ok. Paske se Ayiti m ap viv. Si gon batay fò m mete m ladan. Mwen fè 7 manifestasyon devan anbasad la, se si ke w pa t vini. Ou pa t la. Ou poko janm al devan anbasad la menm yon fwa. Ou pa prale tou, ou prale sof si w bezwen yon viza. Men w pa prale fè manifestasyon. Mwen te tiye yon kochon devan anbasad la, ki trè ilegal pou Etazini. Ou pa prale tou paske gen bagay ki te pi enpòtan ke ou. Paske dènye jan pou yon nèg ta bezwen yon viza, se pa ta al fè manifestasyon devan anbasad la. Dènye jan yon sitwayen ta bezwen yon viza ameriken, e pa ta al tiye kochon devan anbasad la, bloke devan anbasad la pandan 7 fwa. Si yon moun te bezwen yon viza ameriken, ou t ap pito moute ou bat bravo pou tout sa ameriken ap fè Ayiti, ou pa t ap denonse Lalime, Sison, ni lafanmiy Clinton ki kraze Ayiti, ki pran tout richès nou yo kale. Se dènye bagay ou t ap denonse. Si yon moun ta bezwen yon viza ameriken, ou pa t ap al joure devan anbasadris pou atèl pwen pou l mande prezidan pou voye manda dèyè w. Ou pale yo te pote yon flè bay Jovenel. Yo pa te pote yon flè bay Jovenel. Ban m esplike w bagay la pou w ka byen di l pwochèn fwa w ap joure m. Jovenel t al depoze yon flè menm jan avèk tout moun yo t al depoze yon flè. M oblije fè l. Tande, ou di Jovenel yo te pote yon flè. Nou pral ba w pale nèg pa m. N ap ba w pale. Bon manje pou ou cheri. Ou di yo te pote yon flè bay Jovenel. E pa t yon flè yo te pot bay Jovenel. Paske pwoblèm ki genyen, se ke dèfwa nou tèlman an kolè, n ap di de bagay ke nou pa konnen ditou. Yo pa t pote yon flè bay Jovenel. Jovenel t al depoze yon flè, menm jan mwen menm tou m t al depoze l. Ou konn sa fè w p ap konn sa? Paske sa w p ap chèche konnen. Mwen t al depoze yon flè menm jan ak Jovenel. Pou la petite histoire, m pa t jete okenn flè. Yo petèt nan istwa yo di w yo vote yon flè bay Jovenel, mwen pran l, m jete l. Ankò yon fwa, se dezenfòmasyon pa konn sa w ap di. Twazyèmman, ou di m mwen vin kache Etazini. Se pa t Etazini l te ye anvan, li te Sendomeng. Lè sa a, m pa konnen si w te toujou gen pwoblèm avè m, paske lè m te fè twazan Sendomeng nan, se sèten ou te gen menm pwoblèm yo avè m. Petèt kounye a, ou vin jwenn yon lòt bèl pretèks e m di w bravo pou sa. Lè l te Sendomeng yo te depòte m nan, lè m te Sendomeng nan, pa t anyen pou mwen. Ban m di w, tankou tout sitwayen m gen dwa m pou m te pou, m gen dwa m pou m te kont. Ou konn kisa k t ap fè m byen si w te vin joure m la? Si w te vin joure m kòm mwen te depite, m te majistra, m te gen kòb leta lan men m, ou te ban m pouvwa pou m te sove peyi pou ou, ou te mete m direktè jeneral, m te delege depatmantal, m te sekretè deta, m t ap konprann jodi a m gen responsablite tankou tout moun pou m te sove peyi pou ou. Men m se yon sitwayen menn. Ou konn sa k yon sitwayen? Jan w pa ou te pou Jovenel la, mwen menm mwen te ka pa pou li. Sa fè m gen dwa. E sa k fè lè gen eleksyon, ou ka al vote pou, ou ka al vote kont. Hit Magazine, Si w te konnen ke m te gen dwa pou m te pou, pou m te kont, paske m te yon moun menm jan avè w, m pa t plis ke ou. Pou m te plis ke ou, konn kijan pou m te plis ke ou, m ap di w pou m te plis ke ou. Pou m te plis ke ou, fò m te nan yon pòs elektif, pou m te gen yon responsablite elektif, pou m te gen yon pouvwa lan men m, ou te vote m, ou te ban m yon direksyon jeneral, pou m te pran kòb peyi an, m te kraze peyi an, oubyen pou m te fè menm jan a senatè yo, k al prete kòb lan Nou pa ale lwen, ban m yon mosyon tou, ban m yon mosyon. Lè sa a, ou t ap joure m. Men kounye a, ki dwa w pou s on senp sitwayen menm jan avè m, talè Itiwa, ban m poze misye kesyon kounye a. Ki dwa w pou s on senp sitwayen menm jan avè m, pou vin repwoche m de dwa pa m nan? Sa, kòman w fè sa? A ki kouraj ou fè sa? Kounye a w la pou tande m? Ok, m ap tande misye kounye a. An nou tande misye. Ou di, tande, ya, ya, Tiwa. W ap di ou pa t pou, ou pa t kont. Non, m te kont. Ou te kont Jovenel, ou te kont Jovenel Moïse, ou te pou, tande, ou te pou boujwa santi a, paske se yo ki te konn ba w kòb. Ok, kounye a, kounye a, tande, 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 kite misye pale, kite misye pale. Kounye a, tande, èske w sonje jenès men pwòp la? Kounye a, pandan w la a, yo te konn avè w, mayo nan do w, konn ap make aba anbasad ameriken. Kounye a, di m, pandan gen 580 moun k ap tande w la, voye yon mesaj ba jenès men pwòp la ki konn dèyè do w la. M ap koute w. Ok, kounye a, ban m poze w yon kesyon. Ou di li te make aba. Kite l fin pale, kite l pale, Matyas. An nou aksepte l pale. Kounye a, voye yon mesaj bay jenès men pwòp ki konn dèyè do w, anbasad ameriken ap di Etazini pa paradi a. Ok, ban m reponn ou. Ou pale de yon mayo, wi. Fò w ban m, kisa mayo a ekri? Aba anbasad ameriken. M pa t gen okenn mayo te make anba. E vre, videyo la, wi. Gen moun, si m manti ke moun anba live la di sa. Li te do touni, li ekri l nan do l. Vwala. David, anpil respè. Mèsi. Li pa t make aba anbasad amerikèn. Fon ti onèt lè w ap di bagay yo. Egzak. Vwala, vwala, efektivman. Vwala, efektivman. Paske, mèsi David. Mesye, mwen moute la, mwen moute la, mande nou chans. Ou konn poukisa m mande nou chans? David, Bon, m mande nou chans. Talè, David.